Yo, freo. Oh, sa gen. Kòman pase lè w pa rele m menm? Sa k pase? Ah, anlè a m pral la, m pral achte yon bagay m manje. Yo, mò lage men mwen m lage w tou, pa fòt mwen non, bro. Ah, m wè sa, apa, m wè sa. M wè w pa ret sou mwen menm, papa. Oh, ou konn bagay yo, menn. Ou konnen pwoblèm fakilte a pa ban m tan menm, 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 menm. E sa m wè, apa. Nèg ap bat nay, menn. Menm si w wè m konnen w pral nan egzamen, w wè m pa kòde w anyen, freo. M pa ba w vag non, frè. Ebyen sa m wè, mwen, m travay tou, apa. Mwen pa rete egzamen, mwen bon, m bon pou egzamen. M bay, tèt la, wè tèt la, tèt la bon la, pou egzamen, m tèlman swaf, m tèlman prepare pou egzamen sa, men. Ou serye, freo? Oh, bon mwen byen byen. Ah, mwen si w di sa, m ka poze w yon ti kesyon, freo? Oh, li ta bon, monchè, m ka pwouve w ke m fò vre. Ou serye? Oh, degaj. Ok, freo, tande. Ban m 3 non peyi ki pale anglè. Oh! Bagay fasil sa, men, se bagay m plis konnen wi, men. Ebyen, ann ale, ann ale. Ou di m pou m ba w 3 non peyi, pa vre? Yeah. Pa gen pwoblèm. 3 non peyi ki pale anglè? Fòk ban m 3 non peyi ki pale anglè, freo. Paske ou di w gen bèt sou ou. Pa gen pwoblèm. Mibalè. Kabarè. Kwadèboukè.